Gwo bonjou, bonswa pou nou tout, sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. N ap raple w sou chèn pa w la ki se Wood Konesans Richès Enfo. Pa bliye objektif lan pa chanje, l toujou de menm, nou la pou nou fòme w e enfòme w. Objektif videyo jodi a, se sa ki gen pou wè avèk pwogram nou la. E nou wè anpil fwa ou konn gen difikilte pou kapab konnen kòman pwosesis lan li menm l ap mache. Swa ou mande yon moun nan ki mwa yo ye, ok, ou pa janm gen yon ide pou konnen kòman sa ye. Ebyen jodi a nou pral montre w kòman ke ou kapab rive e verifye pwosesis ou pou kont ou san ke ou pa bezwen mande pyès moun. E youn nan bagay n ap di w tou, toujou veye si yo pa voye email ba ou, ok. Paske anpil fwa konn genyen ijans. Lè n di w ijans lan, se lè ke ou fin fè pwosesis lan, epi gen yon dokiman, swa nan lè ou t ap rantre l la, swa si se foto w te fè, sa ka rive foto a pa t byen parèt. W ap wè yo revoye mande w dokiman sa ankò. Lè yo voye mande w la, yo ba w yon plazo de 30 jou. Anndan 30 jou sa, si toutfwa ke ou pa voye dokiman sa ale, ebyen y ap indefelido pwosesis ou a, kidonk y ap cancel la, ok. Ebyen, ann ale byen rapid pou nou montre w kòman ou kapab verifye. Ou prale nan sou Google. N ap ouvri navigatè an. Lè w rive la nan ba de rechèch lan, w ap make Migranti Web. Migranti Web. Bon, li tou parèt la, n ap pran l. Ok, lè w rive la, w ap chwazi Sistema Migrante Web 2.0 a, se li pou pran. Portal de Imigração. Lè w klike sou li, l ap ba w yon lòt paj. Kounye a la, lè ke w rive la, ou pral chwazi, w ap desann, Login no Migrante. W ap peze l 2.0 li ye toujou, ok. 2.0. Kounye a la, w ap pral an afè avèk kont gov, ok. Di kont gov, di kanè travay dijital, ok. Bon, la nou wè, fò m dekonekte paj sa pou m kapab ale a la baz ansanm avèk nou, pou m ka montre nou sa ke m ap montre nou an, ok. Ok, nou wè li voye nou la. Lè w rive la egzakteman yo di w antre avèk kont gov ou. Jan m di w deja, se ou konnen pou lè w ap rantre sou kanè travay ou, kisa w mete? Se CPF ou, epi ou mete modpas ou te ouvri kanè a, ok. Nou prale. Ok, lè n fin mete CPF, nou fin mete senha, l ap ba w paj sa. Bon, sa se yon pwosesis mwen t ap verifye, lè w ap gade la, w ap wè li an tramite. Kidonk, pwosesis sa li menm, li an analiz. Y ap analize l. Kidonk, lè yo fin analize, lè ke ou rive sou paj sa, si w wè li pa an analiz ankò, w ap wè li, sa ka rive depi yo fin wè l, ou ka wè li deferido, ok? Deferido. Kidonk, depi w wè l deferido, fò w veye pou w wè si toutfwa ou pa genyen dokiman yo mande w. Si yo pa mande w dokiman, tout ou byen. Si toutfwa ke yo mande w dokiman, e jan m di w la, fòk ou voye l ale nan anndan 30 jou. Ok, nan yon entèval de 30 jou. Kidonk, si toutfwa ke ou pa ka fè l, si yon moun ki te fè l pou ou, moun sa l pa la ankò, ou menm ou pa ka fè l, chèche yon moun pou kapab voye dokiman sa ale pou ou. Pa bliye nan chak dokiman sa yo make yo di w ekri yo avèk lèt lizib. Paske ou konnen, swa ou eskane l oubyen foto, yo menm yo pral enprime l oubyen m pa konnen si nan sistèm nan yo tou ouvri foto yo pou yo wè l. Kidonk pou yo pa gen difikilte pou yo kapab wè enfòmasyon ke ou mete yo. Ok? Ebyen, e se la n ap mete yon bout avèk videyo a. Pa bliye abòne, like, pataje, kòmante. Tchaw, a la pwochèn.